Hey tonton, kouman w ye? Mwen byen kontan ba w nouvèl sa. So, jodi a Instagram deside koupe tout like yo. Sa vle di li maske tout like ou gen. Moun p ap ka wè ki kantite de like yon foto ou gen e moun p ap ka wè ki kantite de vi yon videyo ou gen. Sof ke w ap ka wè lòt moun ki genyen, lòt moun ki zanmi w, ki like moun sa oubyen ki wè videyo sa. So, mwen menm pèsonèlman, mwen byen, byen kontan pou sa Instagram fè a, paske Instagram wè ke nòmalman anpil moun ap mete de konteni ki pa vo anyen epi yo gen anpil like. E anpil enfliyansè ap vann de seri de pwodui ki pa gen valè e anpil mak ap blo anpil enfliyansè poutèt yo pa gen anpil like. So, yo blo tout moun k ap vann tenten. Depi w ap vann fo dada, fo krèm, fo moun, so ou deja pa kanpe sou anyen paske Instagram li blo w, ou p ap ka nòmalman travay jan pou ta travay la e konteni w ye ki pa vo anyen, ki gen de movèz gou, de movèz karaktè, ou p ap ka fè kòb avè yo. So, mwen menm pèsonèlman, mwen byen kontan. Anpil fake queen, anpil fake king ki sou Instagram, anpil modèl, anpil fo modelo, vrèman vre, Instagram koupe nou. M ap di nou, swiv entwodiksyon videyo a, e apre, m ap tounen avè nou pou m di nou pouki nòmalman Instagram deside koupe tout moun ki t ap vann fo bagay sou Instagram. Nou tounen ankò pou n kontinye ak videyo a, pou n di w ke Instagram yon lòt fwa, li deside maske tout like, moun p ap ka wè like ou, moun p ap ka wè nonb de vi yon videyo ou gen, se sèl ou menm k ap ka wè sa. So, poukisa Instagram nòmalman deside fè sa, e li te anonse sa depi mwa avril nan yon konferans mèt Instagram ki se Mark Zuckerberg, m pa konnen jan misye rele a, ki se mèt Facebook tou, ki deside koupe like yo. Pou ki rezon? Premye rezon, se paske yo te fè yon etid, se youn nan aplikasyon sosyal, rezo sosyal ki bay anpil, anpil jèn pwoblèm mantal. Yo ba yo anpil pwoblèm sikolojik. Yo te fè yon etid, te gen 2 frè ki t ap viv menm kote, te gen yonn ki gen plis like. Yo de a te sou Instagram, te gen yonn ki te gen plis like ke yon lòt, epi lòt la te deside chèche de nouvo konteni e trè malsèn, foto toutouni pou l mete sou paj li, epi malgre sa l pa t ka jwenn anpil like, men frè a te toujou jwenn anpil like, anpil kòmantè. So, li te vin rayi frè a jis nan yon pwen, menm tiye l te vle tiye frè a. So, se sa, se youn nan rezon ki fè ke Instagram li menm apre etid sa, yo planifye pou yo wè jan yo kapab. retire like yo, ke moun pa wè ki kantite de like ou gen. Dezyèmman, se pou konteni anpil moun ap mete sou Instagram ki pa vo anyen. So, moun nan ap fè chawa pete, li mete l, li jwenn like. Moun nan ap brase senti l, li mete l, li jwenn like. Moun nan ap vann kò l toutouni, li mete l, li jwenn like, li jwenn anpil like. Vin fè ke Instagram di bon, nou pral koupe bagay sa paske nou bezwen de moun k ap kreye de bon konteni. So, aktyèlman la, w ap rann ou kont ke like pa vo sa w ye. Like pa moun ou ye. Like tou senpleman pa anyen. Se konteni ou mete a, se sa w kapab fè a, se ede w kapab ede yon moun avèk yon kòmantè, yon konsèy oubyen sa w aprann ou pataje l sou rezo sosyo nòmalman ki kapab fè moun ou ye a. Men si se like ou panse ke k ap fè valè, ou panse like te ka ba w, te ka monte fyète w, ebyen jodi a m di w non, like pa ka fè sa, paske Instagram li fenk koupe bagay sa, e Twitter li menm li fenk anonse, sa pa gen 2 mwa, lè yo kòmanse avèk pwosesis la o Kanada e Ozetazini, yo te teste l, Nicki Minaj te fache, Nicki Minaj anraje, li di bon l p ap sèvi avèk Instagram ankò, l bay Instagram vag, e gen kèk moun ki di ke sa se yon bon nouvo depa, paske gen anpil jèn nòmalman ki rayi lòt moun poutèt like, e like li menm, li pa sa w ye a, li pa moun ou ye a, li pa reprezante anyen. So, se dezyèm rezon ki fè ke Instagram li menm, li koupe sa. So, anpil fo queen Ayiti, anpil fo king, anpil fo modèl, anpil moun k ap fè lòbèy, ki p ap fè anyen. So, Instagram ba yo yon souflèt e Twitter ap vini. E imajine w si Mark Zuckerberg ki se mèt Instagram fè sa avèk Instagram, Facebook pi devan, yo pral elimine like yo. Yo poko di sa, men bagay la la l ap vini, so yo pral elimine like yo, ou p ap ka wè ki kantite de like yon moun gen, ou p ap ka wè ki kantite de videyo yon moun gen. So, twazyèm rezon ki fè ke yo koupe like yo, se enfliyansè. M te fè yon videyo, m te montre w kòman w ka devni enfliyansè, kòman w kapab fè kòb avèk Instagram. So, gen anpil enfliyansè ki fè anpil kòb ak Instagram, yo vann de pwodui fo. Èske lavi enfliyansè fini? Non. Ou ka toujou fè kòb avèk Instagram? Wi, ou ka toujou fè kòb avèk Instagram. Lè sa, moun k ap tcheke w pou fè w vann yon pwodui, l ap pral ba w nòmalman yon bon pwodui e l ap antre an kontak avè w, l ap pale avè w e se pa like ou nòmalman ki pral fè l travay avè w, men se travay ou fè a, se pwodui ou gen an, se konteni ou gen an, se sa w ap vann nan, l ap pase atravè ou menm ke l ap ka fè, w ap ka fè kòb avèk Instagram. So, enfliyansè yo, yo te fè anpil move bagay, yo te vann anpil fo pwodui, yo te gen anpil move kliyan. So, anpil moun repòte ke Instagram, sè dènye tan, enfliyansè yo t ap voye tenten, vin fè ke Instagram di, bon, jodi a, li koupe sa, e aktyèlman la, si w wè telefòn ou, Instagram ou, ou pa wè like moun w ap swiv, konnen ke se pa yon fot, se pa yon fot li ye, se deside yo deside koupe like. So, like li menm, li p ap fè valè w, li p ap janm fè valè w. Like pa sa w reprezante a, like pa moun ou ye a, like pa anyen ditou. Sonje pataje videyo a, FBPGL, fè bagay pou gen lajan. Mwen kite 2 link. Premye link lan se Motivasyon 1999, kòman w ka motive pou jere tèt ou, kòman w kapab motive. Videyo sa montre w kòman w kapab motive tèt ou, motive tèt ou pou a fè de bagay ki pozitif, kòman w kapab nòmalman rejenere vi w, menm si ou gen move pase, men ou kapab viv nòmalman malgre tout bagay. E dezyèm link lan, mwen kite videyo sa pou montre w kòman w kapab fè kòb avèk Instagram, kòman w kapab devni yon enfliyansè. Mwen te fè videyo sa deja, mwen rekite link lan anba videyo a pou w wè nòmalman kòman w kapab itilize Instagram pou fè kòb malgre like yo koupe. So, like yo koupe nan Instagram, mwen menm mwen byen kontan. Fo like, fo like, wayan.